Nan ti videyo jodi a, mwen pral montre w yon fòm pou w kapab fè, jis pou w kapab prepare vwayaj ou, pou l kapab koute w pi ba pri. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki rantre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Donk, jan m te pwomèt li dènyèman, donk jounen jodi a mwen pral montre w kòman pou fè pou w achte millas pi ba pri e vwayaje, achte biyè w avèk millas sa yo nan yon pri ki trè derizwa pou biyè w la ka koute mwens. Kòm nou kapab wè la nou sou Google e si w gade akote a w ap wè yon logo ki make Gol. Ebyen Gol li se yon konpayi ayeryèn brezilyèn fonde an 2001, baze a São Paulo. Donk, konpayi sa a, donk ou kapab achte biyè w a ba pri ladan, oubyen tou ou kapab itilize l pou achte millas ou, epi ou itilize millas sa yo pou achte biyè w sou nenpòt lòt sistèm. Pa egzanp, pou nou menm ki souvan se avèk Copa Airline nou vwayaje, donk Copa li menm ou kapab itilize millas sa yo jis pou achte biyè w la sou Copa. E menm jan tou, jan m t ap di nou lòtrejou, donk ou ka fin vwayaje nan Copa epi w fè reklamasyon millas ou nan konpayi sa. Konsa tou ou ka vwayaje nan konpayi sa, ou fè reklamasyon millas yo nan Copa. Kòm nou t ap gade lòtrejou, nou te wè millas Copa yo se 30 dola ameriken yo vann. Donk mwen pral montre w yon sistèm sou sistèm sa a jan m di w la, kote ke millas yo koute sèlman anviwon 12 dola pou lenstan. N ap klike sou Go. Ok, jan nou kapab wè la, sistèm nan ouvri devan nou. Ale, Go, li ouvri la. Men kisa w ap bezwen fè? Fòk ou anrejistre, fòk ou gen yon, fòk ou anrejistre sou sistèm nan, sou sit la. Enben, ou prale la, epi w ap anrejistre. Ou kapab klike la pou w kapab chwazi nan ki tip de peyi ou chwazi epi ki monè ke ou chwazi. Dakò? Donk, mwen menm, kòm mwen gentan gen rejis mwen sou sistèm nan, donk m ap nèke al konekte sou li. Donk, kòm nou kapab wè la, si nou fè yon ti gade pi ba, pa egzanp, si ou menm ou nan Brezil, ou kapab konekte ansanm avèk CPF ou. Sa pral depann de ki peyi ke ou te chwazi depi lè ou t ap anrejistre a. Epi ou kapab konekte avèk email, nimewo SMART ou, oubyen lokalizasyon. Donk mwen menm mwen chwazi konekte nan fason ke mwen vle l la. Dakò? M ap jis antre done m yo. Donk kòm nou kapab wè la, mwen menm mwen konekte sou kont mwen an. Lè w gade la anlè, w ap wè non m ekri nòmalman. Donk kisa w ap fè ou menm? Ebyen ou prale la kote ou wè k make Smile. W ap klike sou Smile. Ok, lè w fin klike sou Smile, enben kisa w ap fè? Lè w gade anlè a la, mwen menm w ap wè m genyen 24 582 millas. Fwa m ta bezwen achte ankò, m jisman klike la, epi jis yo pral ban m, yo pral defile tout rès pwosesis sa pou mwen achte. Ou menm le ka ou menm ki poko genyen l, donk li pral mande w pou kreye yon kont Smile apa, epi w ap tou klike sou li, epi w ap anrejistre. Ok, otomatikman ou fin anrejistre, donk w ap ka nèke klike la, epi jis pou achte. Oubyen tou, tankou m ap klike la pou wè kòman l ap ye. Pa egzanp, m ta di m ap adisyone millas, m ap achte, met sou sa m genyen an. Ou wè li ban m tout kategori yo la. Men premyeman, li reban mwen kantite ke m genyen an la deja. Li reban mwen, li di m ki tip de katon millas ke m kapab genyen. Li ban mwen pri millas yo, li di m kòman, èske m genyen kont ki aktif, li ban mwen tout done yo. Donk, si pa egzanp mwen te vwayaje, m bezwen resevwa millas, m ap desann la, m ap solisite millas de yon vòl ke m te fè kèlkonk. Men si toutfwa se transfere, m bezwen transfere l pa sou yon lòt sistèm pou m kapab achte biyè, pa egzanp, le ka de Copa, kòm nan sistèm sa li pi ba pri, donk m bezwen achte biyè m nan nan Copa dirèkteman. Pa kont, sou menm sistèm sa, ou kapab achte yon biyè epi se nan Copa ke ou vwayaje. Nou prale la pou n ta di achte pou wè. Ann di konsa, n ap achte millas. Non sèlman sistèm sa, li pi ba pri, epi chak fwa w achte, li redouble l ba ou. Ou wè li, otomatikman m ta di, m ap achte 1000 millas, ou wè li, li di w m tou gen bonis 1000, li egal avè 2000. Ok? E lè w gade la, konbyen kòb l ap koute? 70 reais. E non sèlman l ap koute 70 reais, m ka peye l an 10 fwa. M ta di m ap achte 5, otomatikman m mete 5, li tou di m gen 5 bonis, epi li egal avèk 10. Ou wè li, epi li di m m ap peye 35 le mwa, m ka jis peye l jis pandan 10 mwa, m fè m ap peye l. Ok, sa vle di chak mwa m bay 35 reais. Ok, yonn nan avantaj ke li bay. E anplis, lè se premye fwa ou anrejistre sou sistèm nan, dèfwa ou konn achte yon milyas, li ba w 8, oubyen ou achte yonn, li ba ou 7. Ou pa konprann non? Donk se yon pakèt avantaj ke li ba ou. Dakò? Ann di konsa, e 70 riyal sa, ann di konsa pou n evalye yon pri, pou n fè konparezon pri a ansanm avèk pri Copa ki 30 dola. Donk si nou gade pri dola a jodi a, pri dola a li 5 reais 52 santim. Ann di nou pral fè yon kalkil pou nou wè konbyen l ap bay. Ok. Ann fè yon kalkil pou nou wè. Nou ta di 70 reais, n ap divize l pa 5 reais 52, ebyen li bay yon total de 12 dola 68 santim. Sa vle di la, si nou ta di n ap mwens li pa 30, pa 30 dola ki se pa Copa a, wè li konbyen kòb ou benefisye, ou benefisye 17 dola 31. 17 dola 31 sa, li plis ke valè yonn. Ou wè sa m di w la, li plis ke 200 pousan. Donk, an nou retounen, nou ta di ke n ap achte yon biyè sou sistèm nan. Ok, nou ta di ann vwayaje. M ta di se yon biyè m ap achte. Wè li, ann mete dat vwayaj la. M ta di ke konsa, m ap vwayaje. Ki kote m prale? Ann di konsa, m ap soti nan yon vil, F N, Florianópolis. M ta di, men pa kont, li entènasyonal, donk ou ka tcheke sa ke ou vle, pou peyi ke ou vle. Epi y ap ba ou lis peyi ke yo menm yo fè a. E anplis, yo gen afilyasyon avèk lòt konpayi, donk dèfwa ou achte biyè a sou sistèm pa yo a, se avèk yon lòt konpayi ke ou vwayaje. Ann di ke m prale São Paulo. M ta di m chwazi São Paulo pou m ale. M di, m ap sèlman ale a sèlman ke m ap chwazi. Wè li? Kote, kote, ok. M di ale a sèlman ke m ap chwazi. M di m prale, te m pran yon lòt dat. M ta di m prale premye jiyè. M prale, enben, ann chache l pou nou wè konbyen kòb l ap koute nou. Ann di ke n ap vwayaje avèk milyas ke nou genyen an. Pa bliye, w ap wè la, mwen genyen 24 582. Ann di ke n ap chache yon vòl pou n kapab vwayaje ansanm avèk milyas sa, pou nou peye ansanm avèk milyas sa. Fò n chwazi yon destinasyon, e fò n chwazi yon pwen de depa dabò. Ok, pa egzanp, m ap chwazi yon lòt vil. Ann di Florianópolis, ann pran Florianópolis. Ok, m di m ap soti Florianópolis. Mwen prale, ok, São Paulo. M ap tou kite l São Paulo. Epi m ap sèlman di sèlman ale a. M ap di sèlman se ale ke ale m prale, m p ap retounen. Te m chwazi yon lòt dat. Te m pran premye jiyè, pa egzanp. M di m prale non. M ale premye jiyè. Junho. Julho, ok. M konfime l. M di premye jiyè e m di se yon sèl adilt, m pa gen timoun ansanm avè m. M ale. M avanse. Ok, ou wè konbe l ap koute m? Wè li? L ap koute m, pou, pa egzanp, si m bezwen nan 29 jen, l ap koute m 25. Si m bezwen pou premye jiyè, l ap koute m 10 milyas e 900. 10 900 milyas. Tandike mwen genyen 24. Sa vle di, m ka fè 2 vòl ansanm avèk sa m genyen. Ann di konsa, milyas yo, m te peye yo ansanm avèk 42 reyais. Ok, sa vle di nan premye a, lè w wè mwen menm yo te ban mwen 70 reyais sa, se malgre se yon grenn mwen bezwen achte, men si m ap peye sou katon lemwa, se 42 reyais li koute. Donk m swete ke ti videyo sa te satisfè w e pa bliye ede m pataje l, abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou twouve ke n ap fè yon bon travay. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te Saint Louis Les.